Kòmanse met dife nan anbasad yo, nou pa bezwen yo de tout fason nou pa bezwen yo. Kòmanse fout dife ladan yo. Oubyen kòmanse loje nou ladan yo. Se dezobeyisans sivil sa, nou nan faz dezobeyisans sivil nou ye la. Nou pa nan faz kòmsi pou n ap fè bon timoun, pou n ap swiv lalwa. Ki lalwa? Ki lalwa? Ou wè gon lwa la pou swiv? Ou pa wè moun yo, yo menm yo deklare w, kòm mwen di w, tankou m ta di w, yo deklare w lagè? Si moun yo deklare w lagè, yo pa respekte pwòp lwa yo menm yo ekri. Ou menm ou pa ka respekte yo. Ou pa ka respekte yo. Se sa k rele yon pèp k ap panse, wi. Mèsi, mèsi Lèkanj. Se sa k rele yon pèp k ap panse. Si moun nan, li pa respekte w, Leta pa respekte w, yo pa fè anyen pou ou. Ou menm ou pa gen pou respekte yo non. Ou pa gen respekte biwo yo, ou pa gen pou respekte anyen lakay yo. Ou sipoze rantre, ou antre nan primati a, ou fè sa w vle, ou antre nan palè a, ou fè sa w vle, epi moun ki vin poze w kesyon an kounye a la, ou annafè avèk li. E li menm menm ou t ap tann. Epi pou tout pèp la, pèp la met ansanm, si 1000 moun, 2000 moun, 50 000 moun kanpe yon kote la a, kisa moun sa yo ka fè? Wi, Lèkanj, sa va louwe. Ok. Kisa moun ka fè? Kisa yon moun ka fè lè 50 000 moun yon kote? Yo vin la, yo fèmen ayewopò, yo kraze peyi a, nou tout ap gade, yo, okòmansman, moun pa t panse yo te ka mennen Ayiti kote yo mennen n nan la. Men la a li klè, ou wè moun yo se kraze y ap fin kraze peyi a. Yo pa gen anyen ankò yo pral fè. Kraze l, kraze l, kraze l, epi fè nou kouri kite l. Bon, lè tout moun kouri kite peyi a, alò, gen moun ki gentan panse, o, se Pòtoprens lan yo bezwen sèlman. Alò, vrèman, alò, nou panse lè yo fin pran Pòtoprens lan, ki se kapital peyi an, ki se la tout bagay serye regle. Alò, lè nou tout al nan pwovens, nou panse nou menm n ap gen, nou pral gen kontwòl de kapital la? Moun ki kontwole kapital la, e pa tout peyi a l ap kontwole? Se pa avèk letan, se pa kontinye ap kontinye ap avanse sou nou? Dayè, yo deja etabli, yo etabli yo deja nan zòn sid, nan zòn nò. Se pa sa y ap fè? Se konsa, wi, yo fè jenosid sou yon pèp. Se yon jenosid k ap fèt la. Fò nou sispann di, wi, gen de twa gwoup moun ame k ap fè moun kouri. Non! Sa se yon jenosid. Menm jan yo te fè l Rwanda a, li kòmanse yon lòt fason. Men se yon jenosid li ye. Chak jou moun ap mouri, e moun k ap mouri yo, se moun ki inosan, se moun yo, yo pa gen zam nan men yo, yo pa ka defann tèt yo, yo pa gen kote pou y ale. Epi ou jwenn menm Leta a pral fè yon deklarasyon, o wi, pou tèl moun kite tèl zòn. Ak ki resous? Ak ki resous? Alò pou moun nan annik leve l kite tèl zòn, li pa konn kote l prale, li pa gen, epi yo pa menm fè wout pou moun yo, pa pou di yo di bon, n ap vin chèche moun yo pou yo kite zòn yo, paske nou konnen gen moun ki gen zam nan zòn nan. Non, yo jis di w sa. Sa vle di yo voye w pou al labatwa. Kounye a la nou nan faz nan gè a, kote tout bagay klè. Tout bagay klè, tout moun kapab wè. Kounye a, lontan, moun te konn ap di konsa, moun ap pale, y ap fè teyori di konplo, kote y ap di wi, o wi, se blan ki fè sesi, nou toujou ap bay lòt pèp pote chaj. Nou pa nan faz sa ankò. Nou nan faz kote bagay yo klè. Tout moun wè tout bagay. Tout moun ki gen yon sèvo, ki kapab reflechi, ki kapab fè analiz de tout sa k ap pase, tout evènman, tout sa k ap fèt, tout sa k ap di. Kounye a, yo wè klè ke Leta a se yon Leta ki abandone pèp la, oke? Leta a pa kanpe avèk pèp la. E nou wè ke Leta a tou li menm, l ap pran direksyon Leta a soti nan men kominote entènasyonal la. Se yo, yo, se daprè sa kominote entènasyonal la ba yo kòm misyon, yo menm se la yo ye. E ke nou gon gwoup oligak tou nan peyi an ki mete ansanm avèk Leta a pou yo te finansye ti mesye yo pou ba yo zam pou al teworize pèp la. Sa a li klè kounye a. Ou konprann? Donk, nan sitiyasyon kote yo met pèp lan la a, ki li menm, li pa ka al goumen avèk ti mesye yo ki gen zam lou nan men yo, li pa kapab, paske li menm li pa gen zam sa yo nan men l. Se t ap on swisid. Men, pèp la gen on devwa pou li retounen vyolans ke yo mete l ladann nan, li gen on devwa pou l retounen vyolans sa a sou moun sa yo ki responsab, ki mete l nan vyolans lan. Sa a li gen devwa sa a, e moun sa yo bò kote l lan, yo nan kominote ansanm avèk li, yo nan biwo yo, yo nan antrepriz yo, y ap mache, yo nan machin yo, yo pral nan biwo yo. Pèp la gen on responsablite pou l mete tèt li ansanm kounye a la, on gwoup moun dwe kòmanse al nan primati a, Al kòmanse met dife nan primati a, al kòmanse met dife nan anbasad yo, al kòmanse pran nèg sa yo lè yo pral nan biwo yo, kòmanse rache yo. Lè kounye a la, nou kòmanse fè sa pou nou, pou moun sa yo, pou yo kòmanse pa alèz nan peyi a jan yo alèz la. Paske jan bagay lan ye la, nou gen lè panse kòmsi moun sa yo, yo pral gon pwoblèm, kòmsi si bagay la rete konsa jan l ye a. Yo gen lè panse kòmsi, nou gen lè panse moun sa yo pral gon pwoblèm. Yo p ap gen pwoblèm. Nou gen lè panse moun sa yo ap vin sove nou. Yo pa ka vin sove nou, se yo k mete nou nan sitiyasyon ankò. Yo pa ka vin sove nou. Men, yo menm tou, plis nou aksepte bagay sa, plis nou rete ladann nou pa di anyen, se plis gaz y ap mete sou nou wi. Se plis vyolans tou y ap kontinye fè wi. Pou jiskaske yo jwenn avèk objektif pa yo. E objektif pa yo pa, e pa sekirite pa nou. Objektif yo se kontinye fè nou kouri, jan w wè n ap kouri la a, kite kay nou, kite katye nou, ba yo, ba yo peyi an. Se objektif lan sa. Men pandan y ap fè vyolans sou nou, pandan yo ame ti mesye sa yo tou, pou ti mesye sa yo fè vyolans sou nou. Men yo menm, yo la y ap mache sou nou tout lajounen. Nou pa dwe kite yo menm pou yo gen lapè epi nou menm pou n ap kouri. Vyolans lan se sou yo menm pou n tounen l. E moun yo la avèk nou, moun yo pa lwen, nou konn kote yo rete, nou konn kot biwo yo ye, nou konn kote antrepriz yo ye. Se si nou pa fè sa kòm pèp, se yon gwo lachte li ye. Paske zansèt nou yo menm, lè yo te nan sitiyasyon pa yo a, yo te konnen fò yo te goumen pou yo soti ladan l. Tout bagay fin fèt kounye a la pou te mennen pèp lan, pou te eveye konsyans pèp la, pou te montre l, pou l te konprann nan ki sa l ye, nan ki sa yo mete l. Nou rive nan yon faz kounye a la, fòk pèp la met, fòk pèp la met men. Batay la se yon batay fizik ki pou fini avèk li. Se pa, se pa, se menm jan w wè zansèt pa w yo te batay, yo te antre, yo te fin fè yon seremoni. Apre sa, ou te wè yo te antre nan chann batay la, enben se menm jan kounye a li lè pou nou menm pou n antre nan chann batay la. Sa vle di bagay la pa ka rete konsa, gon bagay ki pou deklanche, fòk gon kawo, fò w gaye wonn nan pou moun sa yo pa rete alèz jan, se nou menm ki mete moun yo alèz. Moun yo fè nou sa yo vle, yo fè vyolans sou nou jan yo vle, yo boule pitit nou, boule manman nou, boule frè nou, yo fè n ap kouri toupatou, n ap, n ap, nou lakay nou, yo vin a nenpòt lè, kit li lannwit, kit li lajounen, mete dife sou nou, fè nou kouri kite kay nou, epi nou, nou wè l nòmal pou nou menm pou nou pa atake moun sa yo, pou nou pa retounen vyolans sa a, menm vyolans sa a ke yo mete nou ladann nan pou nou retounen l ba, sou yo. Pou nou fè yo menm pou y ap kouri tou. Paske lè nou kòmanse rache de twa ladan yo, de twa oligak kowonpi, de twa politisyen kowonpi ki toujou ap fè djòl bòkyè sou rezo a, k ap pale anpil tankou m ta di w tout bagay nòmal. Y ap, yo vin fè bagay lan parèt tankou tout bagay nòmal. Y ap fè près, konferans de près, bagay. Se bagay sa yo ki kenbe nou kote nou ye la. Yo vin fè nou dakò kòmsi se yon bagay nòmal, men pa gen anyen k nòmal nan sa n ap sibi la. Pa gen anyen k nòmal ladann non. Kèlkeswa pèp lan k ap reflechi an, l ap konnen li pa gen chwa non. Kote l ye la, yo pa ba l chwa. Yo mete l nan yon nivo tankou yon bèt. Lè w pran yon bèt, ou sèkle bèt la. Kisa pou bèt lan fè? Bèt la, l konnen sa atake pou l atake w. Li pa pral rete kòmsi rete nan kwen an konsa pou l kite w touye l. L ap atake w. Ebyen, se la a nou ye wi, nou menm. Se la a nou ye, donk nou pa gen chwa. Li lè pou nou, pou nou gaye wonn nan nan peyi an. Kòmanse met dife nan anbasad yo, pa aksepte bagay yo tankou bagay yo nòmal epi moun yo menm kontinye ap avanse sou nou. Li pa ka rete konsa. E yo menm yo pa gen, y ap, yo menm y ap toujou kontinye nan sik vyolans y ap fè sou nou an, yo p ap janm kanpe tout tan yo pa fini fè sa yo gen pou yo fè a. E nou tout wè kisa moun yo bezwen. Nou wè tout kisa moun yo vle fè. Li pa, se pa rete chita. Nou pa ka di kòmsi, lè n ap di n ap pratike vodou, n ap pratike espirityalite. Men espirityalite a se sa l mande wi. Li mande pou gen disèneman. Li mande lwa yo ba w ase konesans pou kapab disène lè w nan yon sitiyasyon, lè w gen eprèv ke w ap rankontre, kijan ou menm pou solisyone pwoblèm, pou soti nan sa w ye a. Lè zansèt ou te ladan l, ou wè sa yo te fè yo menm. Yo te fè refleksyon ki te pi wo refleksyon an. Desalin te konnen l di, a, bon, si m al goumen avèk detwa nèg la pou detwa chankann, bon, kisa sa pral itil la? M ap toujou nan esklavaj. Li menm se esklav li te, li esklavaj la li te bezwen fini avèk li, li di w libète ou lanmò. Li gade dirèk, li wè ki moun ki mèt biz, ki mèt komès sa, ki moun ki an tèt komès sa, li pa lòt moun ke kolon an. Donk kounye a la, li vin konnen ke, donk, kèlkeswa sa m fè, gen trèt bò kote m, se vre, men al goumen avèk moun sa yo a kwa sa sèl, li p ap itil mwen, li p ap retire m nan sa m ye a. Mwen menm se m bezwen soti nan sa m ye a pou m chanje reyalite m, pou m etabli yon lòt òd. Pou etabli yon lòt òd, fòk gen kawo. Pa gen deba sou sa. Fòk gen kawo, fòk gen san ki koule. Tout tan n ap pran pòz, kòmsi m ta di w, o, enben, n ap soti la, n al la, epi ap gen lapè. Pa gen lapè. Ki pèp ou wè ki ap pale de lapè lè y ap fè vyolans sou li? Ou wè Palestinyen ap pale de lapè, ou wè Jwif ap pale de lapè, ou wè Arab yo lè yo gen pwoblèm, ou wè yo konn ap pale de lapè. Ou pa wè se mete yo mete bonm sou yo epi y al eklate bonm nan oubyen yo pran avyon yo eklate l avèk bonm, yo fini avèk sa. Se sa yo fè, yo pa pale de lapè. Pa gen ankenn jan w ap soti nan vyolans avèk lapè. Se avèk vyolans, ou rankontre vyolans avèk plis vyolans. Plis vyolans pou moun k ap fè vyolans sou an ka wè, a, moun sa yo pa nan kaka, yo pa gen pwoblèm mouri, yo genlè se libète ou lanmò k sou yo la, yo pa nan kaka. Pa gen negosyasyon posib, se jis remèt moun yo vyolans ke yo mete nou ladann nan, oke, ke yo mete pitit nou ladann, epi pou nou soti sa n ap fè a, sa k ap fèt la pou l fèt. Men pa panse moun sa ap vin avèk yon solisyon pou nou, pa panse moun sa yo, yo pral retire w yon kote mete w yon lòt kote, pa panse sa pral fèt. Se ou menm ki pou pran desten w an men. Nenpòt moun k ap reflechi, se yon bagay ki klè. Men yo mete yon pakèt moun la ki pou fè divèzyon, fè nou aksepte bagay sa a, fè yon pakèt pale anpil, fè ba nou yon pakèt fo pwomès, pandansetan moun yo menm y ap avanse sou nou. Tout bagay la se nan men pèp lan li ye. Pa gen ankenn moun ki ka kanpe pou l goumen avèk 200 mil moun. Yo pa ka tiye 200 mil moun ansanm. On minis k ap soti lakay li pou l al nan primati an la pou l bagay, si 5, menm si 50 moun ta kenbe l, li p ap soti. M pa bezwen di w si gen 1000 moun ki kenbe l. Ou wè m bezwen zam non si 1000 moun anba e bare w. Epi moun sa t ap kòmanse konnen ke yo pa ka mache nan peyi a ankò. Jan y ap mache, jan yo alèz lan, yo pa ka mache ankò, yo t ap vin kòmanse konprann. Paske moun ki anpeche w manje a, se pou anpeche l kaka. Ou vle di m an Ayiti, pa gon gwoup moun ki vanyan ankò, ki ka antre nan primati a, pou di nou p ap soti la a? Yo pa ka antre nan palè a pou di nou p ap kite devan palè a? Bon, moun yo pa gen kote pou yo rete. Olye y ap chache kote pou yo rete, se pou y al dòmi nan primati a. Se pou y al nan anbasad devan anbasad la, kòmanse al devan, kòmanse pran espas la. Se sa a wi. Men sa se ou k pou fè l. Se pa lwa a k ap vin fè l pou ou. Zansèt ou tou k ap ba w fòs yo, se pa yo menm ki te mouri an k ap vin fè l. Yo ap viv nan ou menm. Se fòs ke yo gen nan ou menm nan, se ou menm ki pou al fè l. Kote nou ye la, fòk pèp la fè yon aksyon. Fòk li sispann rete ap tann swa leta, swa kominote entènasyonal, swa Etazini pral vini, yo pral vin fè tèl bagay, y ap voye lòt militè sot tèl kote. Bagay sa yo nou gentan wè evidans lan, yo p ap vin regle anyen pou nou, se jis lolo y ap lolo nou. Se manipilasyon total, se jis, se ap kenbe bagay la pou bagay la kontinye pou l kontinye. Men yo p ap fè anyen vrèman vre. Se yon sèl bagay ki ka chanje lòt bagay yo, se si pèp la li menm li fè yon aksyon ke yo menm yo pa t atann, yo pa t panse pèp la te ka fè, se la kounye a la ou antre nan batay. Men tout tan w chita w ap tann, bagay la l ap dewoule jan yo te vle l la. E moun sa yo, yo moutre w ke yo pa vin la pou yo vin mete sekirite pou pèp, yo pa vin sekirize pèp, yo pa vin sekirize katye, yo pa vin sekirize vil, se pa sa yo vin fè. Okontrè, yo moutre w, yo vin mete, fòk pèp la leve kanpe, paske si pèp la pa leve kanpe, li pa mouri. Men l ap aji tankou yon pèp ki mouri. Wi, se kawo total nou bezwen. Lè w nan yon sitiyasyon konsa, tout tan ou bezwen kawo jiskaske bagay la rive nan yon mezi, nan yon nivo, kote tout moun santi, bon, oke, nou tout nan bagay la kounye a la. Se kif kif li ye. Se sèlman lè l, se sèlman lè l konsa wi ènmi an kounye a kòmanse wè kòmsi, oh, m p ap ka fè, m p ap ka fè bagay yo jan m te panse l la. Se sèl lè sa a wi. Men tout tan w jis chita w ap tann. E just se baton y ap ba ou wi. E gen lajan k ap simaye toupatou pou kenbe pèp la nan bagay sa a. Tout moun ap touche pou gon diskou ki pou pèp la rete tann, pou l ap tann la. Ou pa tande okenn moun di pèp la pou l pran lari, pou l pran desten l an men. E lè w kòmanse pale konsa, yo di konsa, oh se vyolans. Men a kisa pou te, e pa vyolans? E pa vyolans y ap fè sou ou a, e pa vyolans li ye? Sa y ap fè sou ou la, li pa pi mal? Moun nan, li nan sitiyasyon, vyolans y ap fè pou li, sou li a, pi mal wi. Men, yo pral met nan tèt li, oh, fò pa fè moun vyolans non. E menm bagay krisyanis lan, se menm mantalite kretyen an. Ou konprann? vire lòt bò figi w pou yo fout ou yon souflèt. Se menm, e menm mantalite a. E li k mennen w la a wi. Se li menm ki fè w pa ka aji a tou wi. Se li k fè w pa ka aji paske nan tèt moun nan, li gon espwa ki sa? Li gon espwa gon sovè k ap vin sove li. Swa l se ti nonm yo pale l la, oubyen swa l se Leta, oubyen swa l se kominote entènasyonal, men l toujou ret on sovè. Sa vle di moun nan, li pa wè tèt li. Li pa wè tèt li, se li menm ki mèt tèt li, se li menm ki gon bagay pou l fè pou tèt li, li pa wè sa. Se sa bagay sa a vin fè. Men pa gen okenn moun k ap vin sove nou. Pa gen pèsonn k ap vin sove w. W ap tande tout pastè, tout pè ap di menm bagay la. Oke? Pou moun yo tann. Men, n ap disparèt. Wi, si nou kontinye ap ret tann, n ap disparèt. N ap disparèt paske ou wè pèp sa yo ki atake nou yo, yo menm yo gen lontan y ap batay. E yo menm yo konnen chak jenerasyon vini pou l batay. Sa vle di, lè l yonn travèse, li konnen gon lòt k ap retounen, li konnen li menm ankò tou li gen pou l vin retounen pou l vin batay. Paske li konnen batay la, li son batay ki li kontinye, li pa kanpe. Li nan plizyè plan, li nan lòt galaksi, son batay entègalaktik li ye. Plis li kontinye, li la lontan. Li menm li konnen fòk li batay. Ou menm yo vin mete nan tèt ou, kòmsi m ta di w, e ou jis bezwen ti lapè. Men moun sa yo pa vin pou lapè. Yo vin pou batay, yo vin pou pran, yo vin pou vòlè, yo vin pou pran sa k pa pou yo. E yo konnen pou yo pran sa k pa pou yo, lè yo fin pran l, fòk yo elimine w. Kèlkeswa fason yo elimine w la. Swa yo fè w dakò ke sa k te pou ou an l pa pou ou, swa yo fè w dakò ou ba yo sa k te pou ou, sa k te pou ou an ou ba yo l. Kèlkeswa fason yo fè l la, tankou jan y ap fè la kounye a la, yo vle Ayisyen an, yo vle fè Ayisyen an tounen on, li son touris, li son touris anndan pwòp peyi l. E Ayisyen an pa gen pwoblèm avèk sa non. L ap di w konsa, oh, blan pral vin la, li pral fè sesi, li pral fè sela, li pral fè bèl wout, li pral fè sesi, men li pa janm panse, lè blan vin la, li pral fè yon bagay, li menm tout objektif li, tout enterè l, se pou l fout ou deyò la a, wi. Li p ap vin fè l kòmsi ou menm pou ret la, non. Si se sa k te nan tèt li, li t ap kite w la a, li pa t ap voye gang, li pa t ap voye zam pou gangsterize peyi an, li pa t ap mete tout ensekirite sa a. Si l te gen menm, si te gen yon enterè mityèl, sa l t ap fè, ou t ap wè l t ap vin envesti, sitou oligak kowonpi an, si l te gen yon enterè nan peyi kote l rete a, ou t ap wè li t ap envesti nan peyi an, li t ap fè peyi an bèl, tankou jan yo fè nan lòt peyi, men w wè l pa fè sa. Se paske se pa plan sa a l genyen pou ou, li pa gen plan sa a pou peyi an non plis. Li plis gen plan kòmsi ou menm pou disparèt la epi aprè kounye a la devlope peyi a men ou menm fò w pa ladann. Men sa son gè wi li ye. Se deklare yo deklare w lagè wi la. Ou pa gen a sòti de la non nan bagay sa. Sa va louwe, sa va louwe extra urbain. Pa gen sòti nan bagay sa nan lapè. Non e nan vyolans pou sòti ladann. Jwè yo mete w nan vyolans lan pou remèt, pou retounen vyolans lan sou yo. Ou pa gen chwa. Se e pa ou menm ki mande moun yo. Bon konba, bon konba, e gason m. Se pa ou menm ki mande moun yo batay. Se moun yo ki vin deklare w lagè anndan lakay ou. Yo fè l on ti jan sounwa pafwa, pafwa yo pa fin tèlman sounwa, men sèjousi li klè. Li klè ke Ayisyen an, li pa p gen sekirite lakay li, si l pa goumen pou li, si l pa goumen pou l retabli lòd anndan pwòp lakay li. Si l panse se moun ki pral vin la, ki pral etabli lòd pou pwòp byennèt li, pou l ka ret lakay li, a, li kaka. Pa gen sa k pral fèt la, yo moutre w sa. Sa pa pral fèt. Si w bezwen ret nan peyi sa, ou bezwen ret sou tè sa, w ap oblije batay pou li. E si w vire do w, w ale, ou pa batay pou li, ou gen pou tounen apatrid nan kat kwen mond lan, paske tout kote w pase, y ap rele chalbarik dèyè w. Donk ou vin pa gen chwa, pito w goumen w fin avèk sa, pito w fè tankou zansèt ou, libète ou lanmò, swa w mouri, oubyen swa w lib. Men l pa ka rete konsa. Paske tout sa ki te gen pou fèt, pou te mennen pèp la, pou te mennen pèp la, pou te gen evèy, paske gen yon evèy k ap fèt la kanmenm, menm si w wè pèp la zonbifye, men gen anpil moun ki kòmanse konprann, fò nou pa inyore sa non plis. Gen anpil moun ki kòmanse konprann, ki kòmanse wè, gen anpil travay ki fèt pou sa te rive la. Ok? Sa vle di, tout travay ki pou te fèt nan lenvizib, pou te mennen pèp lan, pou te mennen batay la, kote w wè l rive la, kounye a la nou nan faz lit aksyon an, kote pou bagay la fèt nan plan fizik lan. Fòk pèp la reyaji ak vyolans y ap fè sou li a. Fò l pa jis chita ap gade, paske on moun chita l ap fè vyolans sou ou, ou vin dakò, se tankou m ta di w, ou di moun nan li menm li se moun, ou menm ou pa moun, ou pa on èt imen. Desalin pa t kite nou la pou nou te nan eta esklavaj sa. Wi sa enève, sa trè enèvan. Èske Desalin, èske pèp ayisyen an se pèp sa l ye vrèman vre? On pèp ki chita k ap pran tout bagay sa m wè la a. E pa pèp sa nou ye. Se pa pèp sa nou ye. Sa vle di Desalin pa t mouri pou te kite nou pou jan nou ye nan peyi nou jodi a pou moun ap fè nou kouri. Non, e pa pèp sa nou ye. Enben, se kanpe pou nou kanpe, pou nou di nou p ap kouri ankò. Fò gon dènye gwoup, fò gon gwoup moun ki kanpe pou di bon, e moun k ap fè nou kouri yo, yo la yo ye. Nou menm n ap fè yo kouri tou. Fè la, pito nou fè lago. Lè w ap fè lago, se tout moun k ap kouri wi, se pa yon grenn moun non. Men kounye a se nou sèl k ap kouri. Kòmanse met dife nan anbasad yo, nou pa bezwen yo de tout fason nou pa bezwen yo. Kòmanse fout dife ladan yo. Oubyen kòmanse loje nou ladan yo. Se dezobeyisans sivil sa, nou nan faz dezobeyisans sivil nou ye la. Nou pa nan faz kòmsi pou n ap fè bon timoun, pou n ap swiv lalwa. Ki lalwa? Ki lalwa? Ou wè gon lwa la pou swiv? Ou pa wè moun yo yo menm yo deklare w, kòm mwen di w, tankou m ta di w, yo deklare w lagè? Si moun yo deklare w lagè, yo pa respekte pwòp lwa yo menm yo ekri. Ou menm ou pa ka respekte yo. Ou pa ka respekte yo. Se sa k rele yon pèp k ap panse wi. Mèsi, mèsi Lèkanj. Se sa k rele yon pèp k ap panse. Si moun nan li pa respekte w, leta pa respekte w, yo pa fè anyen pou ou. Ou menm ou pa gen pou respekte yo non. Ou pa gen respekte biwo yo, ou pa gen pou respekte anyen lakay yo. Ou sipoze rantre, ou antre nan primati a, ou fè sa w vle, ou antre nan palè a, ou fè sa w vle, epi moun ki vin poze w kesyon an kounye a la, ou annafè avèk li. E li menm menm ou t ap tann. Epi pou tout pèp la, pou pèp la met ansanm, si 1000 moun, 2000 moun, 50 000 moun kanpe yon kote la a, kisa moun sa yo ka fè? Wi, Lèkanj, sa va louwe, ok. Kisa moun ka fè? Kisa yon moun ka fè lè 50 000 moun yon kote? Yo vin la, yo fèmen ayewopò, yo kraze peyi a, nou tout ap gade, yo, okòmansman, moun pa t panse yo te ka mennen Ayiti kote yo mennen l nan la. Men la a li klè, ou wè moun yo se kraze y ap fin kraze peyi a. Yo pa gen anyen ankò yo pral fè. Kraze l, kraze l, kraze l, epi fè nou kouri kite l. Bon, lè tout moun kouri kite peyi a, alò, gen moun ki gentan panse, o, se Pòtoprens lan yo bezwen sèlman. Alò, vrèman, alò, nou panse lè yo fin pran Pòtoprens lan, ki se kapital peyi an, ki se la tout bagay serye regle. Alò, lè nou tout al nan pwovens, nou panse nou menm n ap gen, nou pral gen kontwòl de kapital la? Moun ki kontwole kapital la, e pa tout peyi an l ap kontwole? Se pa, avèk letan, se pa kontinye ap kontinye ap avanse sou nou? Dayè, yo deja etabli, yo etabli yo deja nan zòn sid, nan zòn nò. Se pa sa y ap fè? Se konsa, wi, yo fè jenosid sou yon pèp. Se yon jenosid k ap fèt la. Fò nou sispann di, wi, gen de twa gwoup moun ame k ap fè moun kouri. Non! Sa se yon jenosid. Menm jan yo te fè l Rwanda a, li kòmanse yon lòt fason. Men se yon jenosid li ye. Chak jou moun ap mouri, e moun k ap mouri yo se moun ki inosan, se moun yo, yo pa gen zam nan men yo, yo pa ka defann tèt yo, yo pa gen kote pou y ale. Epi ou jwenn menm Leta a pral fè yon deklarasyon, o wi pou tèl moun kite tèl zòn. Ak ki resous? Ak ki resous? Alò pou moun nan annik leve l kite tèl zòn, li pa konn kote l prale, li pa gen, epi yo pa menm fè wout pou moun yo, pa pou di yo di bon, n ap vin chèche moun yo pou yo kite zòn yo, paske nou konnen gen moun ki gen zam nan zòn nan. Non, yo jis di w sa. Sa vle di yo voye w pou al labatwa. M pa kwè gen ankenn Ayisyen vrèman vre ki konsyan ki vle rete deyò. Nou tout santi pils lan pou nou tounen lakay nou. E lakay nou bezwen nou. E se sa li ye, sa k fè m di w batay la pran yon lòt faz. Nenpòt ti bagay ki chanje dinamik ou wè ki la a, kote moun sa yo gen kontwòl, yo fè moun yo kouri jan yo vle a, ap gen lòt bagay k ap fèt paske gen anpil moun tou ki bezwen tounen lakay yo. Ou gen Ayisyen la, si yo tounen lakay yo, yo p ap tounen nan peyi etranje ankò. Paske yo vin konprann jwèt la. Yo vin wè sa k ap fèt la. Yo vin wè gon konplo pou kenbe nou menm deyò, nou menm ki deyò a, pou kenbe nou deyò nèt. Gen moun ki gentan konprann li. E gen moun ki vin wè se nan lanfè nou ye la, se nan lesklavaj nou ye la. Pito nou lakay nou. Ou konprann? Pito nou lakay nou. gen yon gwo mouvman pou kenbe moun yo nan zonbifikasyon an, pou fè moun yo ap tann. Anpil enfliyansè k ap di moun yo tann, entèl pral vini, entèl pral vini, tèl direktè lapolis pral chanje, sa pral fè tèl bagay, pa gen anyen k ap fèt. Paske pa gen plan pou yo fè anyen pou nou, pèp ayisyen. Pa gen okenn plan pou nou. Plan se elimine nou, plan se kite nou e rete nan pwòp sòs nou ankò pou n mouri ladan l. Mwen vini pou m di moun yo ke nou pa ka ret chita. Se pa, e pa sa, Se pa sa k vodou an. Vodou an se pa jis rete chita konsa. Ou konprann? Ou menm wè gen vodouyizan ki vin avèk, kòmsi m ta di w pwojè, kòmsi pou lòt nasyon ede nou batay. Alò lòt nasyon yo pa konnen kisa k Ayiti a? Lòt nasyon pa konn istwa Ayiti deja? Yo pa konn istwa pèp pa yo tou? Yo pa konnen, yo menm, anpil ladan yo, lòt nasyon yo, yo konnen pou yo genyen tout richès ou wè yo genyen lakay yo, jan y ap viv la. Yo konnen se lòt ti peyi, lòt peyi pi piti tankou lakay nou wi, pou pèp yo a mete pye sou kou nou wi. Yo konn sa trè byen. Ou te fè yon ane? Ok. Paske m te wè w te laba a. Wi. Ok. Ok, m konprann. Donk, peyi sa yo, yo pa pral ede w batay. Epi, nan faz ou ye la a, Nan faz ou ye la a, pa gen moun k ap vin batay avè w. Se ou k pou kanpe pou batay pou pwòp peyi w. Se ou k pou kanpe pou di, pou pran desten w an men paske w ap mouri kanmenm. Jan m wè bagay la la, yo vle touye w kanmenm. Pito w kanpe, pito w mouri debou. Se mouri kouche ak pa bon, pito w mouri debou. E zansèt ou te kite yon blueprint pou w li moutre w se sa pou w fè. Alò, èske moun yo lè yo te fin fè seremoni yo pa t kwè yo te al nan chandbatay? Yo te pran zam? Mèsi frè. Ou pa t wè moun yo te pran zam y ale gen k mouri, men ki gen ki mouri yo, yo mouri avèk fyète, yo di libète ou lanmò. E tout lòt pèp fè l. Tout lajounen ou wè gen gè k ap fèt, gade an Izrayèl la, ou wè Palestinyen an, ti Palestinyen an depi l gen 2 zan wi, depi l gen 2 zan l fèt, yo gentan moutre l, e mete zam nan men l pou moutre l ou fèt pou w vin batay, ou fèt nan chan batay la, e nan chan batay ou fèt. Se sèl nou menm, moun yo antoure nou avèk yon pakèt trèt, yon pakèt, yon pakèt e kriminèl, epi yo fè nou santi nou alèz. Tankou nou gen peyi, yo pa vin atake nou, yo gen dwa vin la, yo enstale yo, yo fè sa yo vle nan peyi a, epi yo met nan tèt nou, oh, se pou byennèt Ayiti nou vin la. Tout moun sa yo vini pou byennèt Ayiti. Men w pa janm wè Ayiti a ap fè on avans. Ou pa janm wè bagay ap chanje pou de byen. Ou wè bagay yo de tanzantan anpire ap anpire. E men moun sa yo toujou ap vini. Sa ta dwe fè w wè, a, eben moun sa yo pa vin regle yon bagay pou byennèt nou. E non, istwa moutre w yo pa t janm te la pou te vin regle yon bagay pou byennèt ou. Men kounye a la, yo tèlman vin santi yo gen yon kontwòl sou pèp sa avèk peyi sa, paske yo pran leta a an otaj. Yo kontwole tout leta avèk tout oligak la, sa vle di yo kontwole peyi a. Epi nan tèt yo yo di sa se yon ti gwoup pèp sa yon gwoup pèp sòt, nou ka fè sa nou vle avèk yo. Yo fè nou kouri al Ozetazini nan Biden, kounye a yo vle fè nou kouri tounen ankò. Ou pa konn ki plan moun sa yo genyen pou ou. Men w wè yo bezwen touye w. Donk, ou pa gen chwa non. Ou pa gen chwa se kanpe pou leve kanpe. Pou kòmanse pran moun sa yo ki mete w nan vyolans sa a, ki dakò pou te bay ti mesye sa yo zam, finansye yo, e nou wè prèv yo, nou wè kote zam ap rantre, nou konn kote zam nan sòti, nou konn ki moun k ap finansye zam, nou konn sa, bay yo la tout lajounen y ap di men ki moun ki fè sesi, ki moun ki y ap sanksyone moun. Men moun yo la! Men moun yo la, moun yo nan antoure nou. Si moun yo antoure nou y ap viv la, yo anpeche nou, anpeche nou manje, fòk nou anpeche yo kaka. Fò nou fè yo sonje ki sa k ayisyen an, paske ayisyen an pa mouri, li la. Li andedan nou, fòk nou moutre yo ki sa k ayisyen an. Fòk nou moutre moun sa yo ki sa ki ayisyen an, li andedan nou, li pa mouri. A la minit ke nou fè on aksyon, n ap aktive ayisyen ki andedan nou an, ki pa janm mouri. Ki se menm moun sa yo ki te fè 1804 la. Yo la. Men sa pral mande pou nou kanpe sou de pye nou, pou nou menm gon konviksyon pou nou di nou pa vle viv konsa. Men si nou pa gon konviksyon, nou dakò pou nou viv jan yo vle nou viv la, tankou pi mal ke bèt. Enben, sa se volonte pa nou wi. Men pandan y ap fè sa, anpil pale anpil, anpil divèzyon, anpil pwomès, ou konprann, ki pa kanpe sou anyen, jis pou yo ka mennen nou kote yo vle mennen nou an, epi se lè nou rive nou t ap wè li twò ta. Epi nou t ap wè nou pa gen avni, nou pa gen tè, paske moun sa yo dèyè vòlè tè yo ye. Yo, ou panse paske lè zansèt nou te fin fè, lè Desalin te fin fè sa l te fè an 1804 la, ou panse pèp sa yo te bliye Desalin? Ou panse yo te di, a, enben bon, moun yo goumen, yo gen batay la, donk, se nòmal si yo gen batay la. Non, yo pa panse konsa. Men w wè premye zak yo fè lè w fin fè sa, yo di w konsa, fò w peye yo paske w pa t gen dwa pou te gen endepandans ou, fò w peye endepandans lan. A, ou panse yo ta pral kite w an repo apre sa? E depi lè sa a, moun sa yo make nou, wi, ke yo mete nou sou yon schedule pou yo di, men kilè n ap repran tè sa a ankò? Yo sou yon bit pou yo, yo sou goumen avèk ou. Se ou menm ki pa konnen w nan goumen a moun yo, men moun yo se nan goumen yo ye avèk ou. Donk, li lè pou n soti nan ba ilizyon ke yo mete nou an, ke nou leve nou pral lekòl, si moun al lekòl, tankou rien n'était, bagay. Sa se yon pèp ki pa la. Ou pa ta nan sipoze nan bagay al lekòl, tankou tout bagay nòmal. Pa gen anyen k nòmal nan peyi a la. M pa wè anyen k nòmal nan peyi a. Pou yon moun jwenn mwayen, l ap voye pitit li lekòl, sa vle di bagay la poko mal. Si gen gang, si gen moun avèk zam toupatou k ap tire moun a nenpòt moman, menm anndan klas lekòl, menm anndan yon lekòl, yon timoun chita nan yon klas li pran yon bal. Bon, kisa pou yo te fè ankò la a pou wè ke bagay la pa ka kontinye konsa? Ou pa ka leve, fè kòmsi tout bagay nòmal epi w voye pitit ou lekòl. Sa e bagay moun fou. Se vyolans yo mete w ladann nan pou ou retounen sou yo. Se avèk vyolans ou konbat vyolans. E konsa, e konsa, se konsa mond lan fonksyone, mond lan se yon ra, konsyans lan bati sou yon rapò de fòs. Ok? Sa vle di, moun nan li menm se domine l vle domine w. L ap, l ap, li deklare w lagè paske li menm li vle, li vle domine w. Ou menm si w pa vle, si w pa vle pou l domine w, ou menm se, se, se retounen pou retounen vyolans lan wi sou li. Erezman pou nou, jis kounye a, se gwoup ti enbesil yo, yo vle ki pou devan Leta avèk oligak kowonpi an. Ki se 2 enbesil ki chwazi pou vann peyi yo, yo la nan peyi an. Enben se sou yo pou n tounen vyolans lan. Pou fè tout bagay sa yo, se Leta pou dechouke. Se sa m di w. Tout lajan peyi a nan men Leta. Tout, ou wè tout sa k vini nan men Leta, lajan Petwo Karibe, lajan e tranbleman de tè, li pase nan Leta, epi yo fè an konfyolo avèk blan, yo bay Clinton lajan, yo bay anpil lòt nan nou menm lajan, epi lajan pa janm sèvi Leta, li pa janm sèvi peyi a. Enben se sa k fè fò w dechouke Leta. Paske pou fè tout bagay sa yo w ap di la, w ap bezwen pou gon lòt Leta. S on table rase li ye. Fò w dechouke sistèm nan. Pa gen anyen w ka fè avèk sistèm sa a. Si w kenbe menm menm estrikti sa a, ou mete lòt moun ladan l, l ap ba w menm rezilta a. Pa gen anyen k ap chanje. Men sa k parèt enposib lan, li pa enposib. Donk se sa m te vin di la a, m te vin di sa a jodi an la a. E sa m te vin di nou la a maten an. E paske mwen, mwen fè videyo, m pale de sa deja sou TikTok, sou Facebook. M toujou ap pale de bagay sa a. Kòm mwen di nou, e s on bagay ki la lontan, men nan faz nou ye la kounye a, nou pa nan faz pale ankò vrèman vre. Nou pa nan faz pale, nou nan faz atak. Nou nan faz kote pou nou pa kite moun sa ap mache sou moun ankò. Epi pou l parèt nòmal, tankou m wè Youri Latortue k ap fè konferans de près. Nou pa ka nan bagay sa ankò. Nou pa ka nan timoun pral lekòl, konferans de près, nou gen CPT yo mete la. Si n te kòmanse mache, kòmanse rache moun sa yo, kòmanse boule yo, fè yo konnen ke non. E si blan an pral mete w devan nou, si blan an pral mete w anfas nou kounye a la, ou menm pou panse, ou pral fè nou pase nan yon je zegwi konsa, nou menm n ap fè w pase nan yon je zegwi. E blan li menm li pa gen pwoblèm avèk yo non. Yo menm yo mèt pase. Enben, se nan, se konsa pou kanpe wi. Se konsa pou nou kanpe. Pa gen chwa. E batay pou nou batay, e batay li ye. Pa gen lòt chwa. E tout vodouyizan ta sipoze kounye a la, moun ki nan kominote vodou a, menm yo menm tou yo vin yon ti jan konplesan, kòmsi m ta di w, genlè vodou a li menm se yon kesyon de bagay ou pale, bagay. Non, se aksyon li ye. Se aksyon li ye. Kòm mwen di w, gen anpil aksyon ki fèt pou te mennen, pou n te rive la, pou moun yo te gen yon minimòm evèy. E l fèt. Evèy lan fèt. Pa pou tout moun, men gen anpil moun ki vin wè klè. Gen anpil moun ki te, ki pa t wè, ki vin kounye a, ki vin wè klè. Men nou bezwen moun kounye a ki brav. Nou bezwen moun ki vanyan. Paske se sa relijyon vin fè, li vin fè moun nan pè, pè mouri. Moun nan vin pè mouri, nan pè mouri l, li vin aksepte tout bagay. Li vin aksepte viv pi mal ke bèt. Paske depi w pè mouri, ènmi an kounye a la, li kapab itilize sa. Ou pè mouri. W ap mouri kanmenm wi, men w pè mouri. Sa vle di ou fè tout trajektwa a, ou pè, epi alafen w mouri kanmenm. Men zansèt ou te di non, zansèt ou te di libète ou lanmò. Pito m mouri tan m ap viv nan eta sa a. Pito m mouri. Omwen m a mouri kanpe, m a mouri brav. Men bagay rete ap kite atann pou y ap trete nou tankou bèt, ap fè nou kouri toupatou, ap boule timoun. Ou konprann? Nou vin aksepte bagay sa, yo boule timoun nan, nou pale, ok sa pat dwe fèt, bagay konsa, epi apre sa tout moun leve y al lekòl, demen maten tout moun al lekòl, lòt la ap fè konferans de près, lòt la menm li leve, li pral nan inogirasyon, li se nouvo premye minis, epi tout bagay pase nòmal. Pa gon moun ki antre nan inogirasyon, pa gon moun ki fout dife ladan l, pa gon moun ki di bagay sa pap fèt la jodi a, tout moun dakò. Epi bagay la ap woule. Sa k ap woule a, y ap mennen nou nan labatwa. Y ap prale pi pwòch toujou, n ap rive nan labatwa. Se sa l ye. Se sa l ye wi. Si w pa alèz, pèsonn pa dwe alèz. Si w nan kouri, tout moun dwe nan kouri. Pèsonn pa dwe ka dòmi lakay yo alèz, ou pa gen kote pou dòmi. Kijan fè lòt moun ap dòmi alèz lakay yo? Ou wè l fè sans? Enben, se sa. Tout lòt pèp konprann, tout lòt pèp konprann e ti matematik sa a. Yo konnen l. Yo konprann li tou. Yo konnen, o! A, depi se nan lagè m ye, se yon rapò de fòs li ye. Se touye pou m touye, se vyolans lan pou m retounen sou ou. Moun ki ka pi vyolan an, bon, se li menm k ap genyen. E konsa bagay la ye, pa gen afè de, o, bon, yo pral pote lapè, o, fò yo wè ke nou, pèp la pase twòp mizè, mezanmi. O, moun sa yo konn panse avèk ou? Y ap panse avèk ou? Yo pa menm ap panse avèk ou menm. Yo pa menm wè w tankou moun menm, ni menm tankou yon fomi menm. Yo jis wè richès ki gen lakay ou a, ke ou menm ou pa reyalize, gen anpil richès nan tout fason, yo menm se sa yo vize. Yo met lajan devan l. Men blan an se pa lajan ke l onore vrèman vre. Non, li konn sa k pi enpòtan ke lajan. Li konnen tè pi enpòtan ke lajan. E sa k fè w wè li menm, depi lontan li nan, li toujou an konkèt pou l akapare l de tout tè. Li pa dèyè lajan li. Li kreye lajan an pou l fè divèzyon. Ok? Pou l fè divèzyon, pou l fè moun ki pa konprann jwèt lan aksepte lajan. Men gon lajan w aksepte, w vin rive yon kote, ou gen lajan, men w pa gen demen, ou pa gen tè, ou pa gen peyi, ou pa gen anyen. Ou jis gen lajan. Bon, sa w pral fè a lajan sa a? Ou konprann? Tout lòt pèp konprann sa, yo goumen pou pwòp tè yo, yo goumen pou yo ret lakay yo, yo goumen pou yo ka toujou gen souverènte lakay yo. Paske san sa, ou pa yon pèp ankò. San sa, ou pa yon pèp. Ou deja nye kilti, ou pa gen kilti, bon, si w pa gen tè kounye a la, ou pa yon pèp non. Ou pa gen tè. E ou menm ou pa nenpòt pèp, ou se yon pèp ke zansèt ou te fè gwo sakrifis pou ti bout tè sa a. Gwo sakrifis. Sa vle di moun sa yo pa kite w la kòm esklav. Yo kite w lib e libè. Jodi an si w dakò pou vagabon nan CPT oubyen ti blan ki nan kominote entènasyonal la vin mete anbasad li la, ap fè w kouri nan pwòp peyi ou, epi ou pa fout dife sou moun sa yo, ou pa kòmanse pran de twa minis k ap mache la a avèk tout polis li yo k ap ba l sekirite, ou kòmanse rache yo pou moutre yo ke Desalin retounen la. Nou se menm pèp 1791 lan, nou se menm pèp 1804 la. Ok, nou se menm pèp la andedan nou. Si w reveye sa k anndan nou an, w ap jwenn menm rezilta. Se sa l ye. Mwen menm, lè m ap gade Ayiti ke m konnen an, m te konn pran, m te konn pran kamyonèt pou m al lekòl kay Goug, ou konprann, jèn timoun, nou tout nan kamyonèt lan, n ap tande mizik, n ap gade lari an, pase nan mache, n ap manje papita, n rive lekòl. Men pa gen Ayiti sa ankò. Yo kraze peyi a. Yo kraze tout peyi a. Ou konn sa sa vle di? Se pa jis kraze peyi a non kon pwoblèm. Se tout memwa nou ke yo kraze la. Sa vle di nou menm jenerasyon sa a, lè m tounen Ayiti, m p ap jwenn bagay sa yo. M p ap jwenn anyen pou ki ap jis e fè m reveye memwa mwen pou m di, o, m ta renmen al tè. M pa genyen. Èske yo menm ou pa wè se prezève y ap prezève memwa yo lakay yo yo menm? Nenpòt ti tenten yo fè, yo fè l fè yon gwo bagay. Yo di, o, sa se gwo bagay. Ou menm yo vin lakay ou avèk yon bouldozè, yo chita ap kraze tout bagay lakay ou, tout patrimwàn ou, tout istwa ou. Se istwa y ap efase la an menm tan. Y ap efase tout istwa ou. Aprè mwen menm avèk ou la, nou fin travèse. Jenerasyon k ap vini an, li p ap konn anyen, li p ap konn anyen de sa k te la avan. Bon, li deja pa konnen deja, ki di m ta di w kounye a pou l ta konnen sa k te la avan. Menm sa k la a kounye a, li pa ka konprann. Ebyen se konsa w efase yon pèp. Ou efase memwa l. Kounye a li pa gon kote pou l ale, li pa gen memwa de anyen, li pa gen anyen l ka selebre. Konsa w efase yon pèp. Epi nou dakò. Non, se sou zantray nou, se sou fyèl nou pou yo pase pou yo fè sa. Se sou fyèl nou pou yo pase pou yo fè sa. Menm jan zansèt nou te di, se sou fyèl mwen pou pase pou ta kenbe bout tè sa. Paske nou pap dakò pou nou fè esklavaj la. Ou mennen nou sou li pou nou vin fè esklavaj, nou pa vle esklav e n ap fout ou deyò sou li. Paske se ou ki t al chache nou laba. Kote w mennen nou an la, l ap deklare se tè nou l ye. Se sa Desalin, se sa ki eritaj Desalin nan. Dezobeyisans sivil li ye, se sa l ye. Li pa lòt bagay, pa gen afè moun ap pral respekte moun, bagay, tèl jou te tèl jou, ou pa fè tèl bagay. Jodi dimanch, ou parèt nan primati an, ou kraze pòt, ou antre, ou fè deblozay, ou fout dife, yo pa gen kote pou yo vin reyini ankò. Epi se fini. Ou al nan anbasad la, ou fè menm bagay. Pa gen afè de kòmsi m ta di w pòt fèmen, moun pa ka antre, baryè fèmen. Non! Sa vle di w aksepte. Ou aksepte. Yo mete w sou, pou mache sou yon lòd, men yon bagay, yon vyolans, epi ou menm ou aksepte pou mache ladan l. Ou pa ka aksepte l. Se nan pa aksepte l ou pral chanje l. Depi w aksepte l, ou pa ka chanje l. E menm si ou wè ou pa wè yo nan peyi a, yo achte tè nan peyi a, ou konprann, yo gen anpil relasyon avèk moun lakay nou yo la ke k ap vann peyi a, ki yo gentan etabli yon pakèt bagay. Men, li yon bagay pou achte tè nan peyi sa, pou panse w ap vin la, li se yon lòt bagay lè pèp sa li menm li anjandre, li menm li di w konsa, li menm li p ap viv konsa tou. E si l pa, si l pa ka viv la, ou menm ou p ap ka vin viv la. Sa se yon lòt bagay tou. Yo bliye. Ou konprann? Se yon lòt bagay. Depi lontan nou gen pwoblèm sa avèk moun sa yo. Se nou menm sèlman ki konsa kòm pèp. Tout lòt pèp yo konnen gon liy ou pa travèse. Sinon se lagè ou deklare. Tout lòt pèp yo konn sa. Gon liy ou pa travèse. Sinon se lagè. Nou menm nou kite Sendomeng vini, li pran plis tè nou, li pran tè de tanzantan, li bagay, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Lòt la vin la, l achte tè tout lajounen, li voye pakèt ONG vin fè destabilize peyi a, mete ensekirite, anpil koripsyon, tout sistèm ki ba nou pwoblèm yo pa soti lòt kote, se moun sa yo ki vin entwodui yo lakay nou. Yo toujou vini sou pretèks yo vin pou yo fè di byen. Avèk ONG yo vin la, on pakèt koripsyon fèt, on pakèt bagay òfelina, vyole timoun, fè trafik ògàn, fè bagay. Tout bagay sa yo te vini dizon di pou te vin fè lebyen. Paske nou son pèp ki twò nayif, nou son pèp ki pa konnen kijan mond lan fonksyone, mond lan pa fonksyone jan nou panse a. Se kif kif li ye. Egzakteman, se kif kif li ye. Tout tan yon pèp pa ranmase karaktè w pou konnen se kif kif li ye kòm pèp, ou gon responsablite. Ou konprann? Pou sovgade souverènte w, pou edike pitit ou, pou w soti nan sa k rele alyenasyon, nan bagay inyorans. Tout tan w poko pran bagay sa yo, w ap toujou gen pwoblèm sa yo. Paske pèp sa yo se sou sa yo menm yo konte, sou inyorans ou pou yo ka manipile w. Kòman w vle yon peyi, yon kontinan tankou Afrik ki gen plis richès, epi se li menm ki gen, ki vin, dizon di, pi pòv. Epi peyi ki pi rich yo pa gen anyen anba sousòl yo. Ou pa wè gen yon manipilasyon la a? Ou wè gen yon bagay ki pa mache la a? Enben se menm jan avèk Ayiti y ap di tout tan, yon ti peyi ki pòv konsa wi. Poutan se pa vre non, yon peyi ki gen tè ki pi fètil ladan l, pi bon manje òganik la, se Ayiti pou jwenn li wi. Sa vle di, depi w tande yon tè pi fètil, li tou ale avèk sa k rele lasante. Sa vle di, moun ki nan tè sa pa ta sipoze gen pwoblèm maladi. Paske tè lakay yo fètil, y ap manje òganik, yo ta sipoze pa gen maladi. Men w wè yo pi malad, w wè yo pi malad, enben, se sa. Antouka, mèsi pou moun ki te vini yo. Mèsi anpil.